Gon fanm ki di w Pè Jojo gen yon bèl kòk. Ouf! Pè Jojo genlè te manje moun sa. Gen don ansyen kòstòmè tou. Jojo manje l brè wi. E pèsòn moun pa jwe nan ti tou bouda m si se pa tès pwostat m pral fè lè w wè Mendel te vin la m gentan voye avoka m sou do pye l. E pa fòt mwen li pa te. M bay le jou sou gèlè te kite m avè l. Non, li vin wè w. Li vin wè mwen but depi lè l vin wè m nan dè m pa kenbe menm karaktè ankò. Bon, ki jan fè konn adrès ou? Si w pa ba li. Mwen di lontan m te konn ap watè figi m ap detire, mwen m pèdi sansasyon sa. Ou ba li l e ou ba adrès la. Non mwen e dirèk depozit m ap fè, fè m pridan. E Mendel pa yon bon moun. Ou konprann? Bèl ti pitit wi Lourdes. Bèl ti pitit wi Lourdes. Bèl ti bagay menm. Bèl ti Sa pran vòlè a fè moun tonnè kraze l ap touye Jovenel wi. Bon touye Jovenel mouri deja. Gen dwa te nan konplo a pou touye Jovenel. Ou pa janm konprann. Kibò w sòti an Ayiti? Pè Jojo, mwen fèt Jakè Toto. Ou Petyonvil.